Videyo sa a se pou moun ki te antre Etazini anba CBP One. Mwen gen kèk detay mwen vle pataje avèk ou epi mwen vle eksplike w kèk bagay nou dwe konnen si w te antre Etazini avèk parole anba CBP One. Non m se Avoka Bianca, mwen se yon avoka imigrasyon Etazini. Biwo mwen se Boston, Massachusetts, men kèlkeswa kote w ap viv nan lemonn, mwen ka ede w, mwen reprezante kliyan tout kote. Si ou gon dosye imigrasyon ou vle m ede w avèk li, ou ka voye yon mesaj pou mwen nan WhatsApp, nimewo telefòn nan se 508 942 74 97, epi m ap voye yon link pou ou pou w ka pran yon randevou pou yon konsiltasyon pou nou ka diskite dosye w lan. So videyo sa mwen fè pou nou paske gen anpil moun k ap antre Etazini anba pwogram CBP One, epi gen kèk bagay de pwogram nan ke nou pa fin konprann. So m te vle pran yon ti tan pou m te ka eksplike nou sa. So, premyeman, lè w ap antre Etazini anba pwogram CBP One, yo ba ou yon I-94 ki di ke yo ba ou parole pou antre Etazini. Lè yo ba ou yon I-94, sa vle di ke kounya ou antre Etazini legal, ki vle di ke si w ta vin marye avèk yon sitwayen ameriken, pa egzanp, kounya ou t ap ka jwenn rezidans lan Etazini si w ta vle aplike pou rezidans. Avèk I-94 lan, yo ba ou otorizasyon pou rete Etazini pou 2 zan. A la menm fwa, yo ba ou otorizasyon pou ka jwenn kat travay ki valab pou mezi de tan ke ou gen parole, epi yo tou ba ou otorizasyon pou ka jwenn yon kat sosyal tou. So kounya, sa vle di ke w ap ka travay Etazini. W ap ka travay Etazini legal. Men pandan se tan tou, yo ba ou otorizasyon sa pou antre Etazini, a la menm fwa yo mete w nan depòtasyon. Kijan w fè konnen si w nan depòtasyon? Yo ba ou yon dokiman ki rele Notice to Appear oubyen li se fòm I-862. Depi ou genyen yon fòm I-862, sa vle di ke imigrasyon mete w nan depòtasyon. Pou ki rezon yo mete w nan depòtasyon? Paske pwogram sa a, yo ba ou otorizasyon pou antre Etazini pou 2 zan. Men yo pa konnen sa k ap pase w nan 2 zan. Lè 2 zan fini, nou poko konnen si y ap renouvle pwogram nan, men pandan se tan, ou ka nan sitiyasyon kote ke ou pa gen ankenn estati legal ankò pou sizanka yo te deside ke yo p ap renouvle pwogram nan. So, si lè pwogram nan fini, ou pa gen ankenn lòt estati legal Etazini, si ou pa gen ankenn estati legal Etazini, ou deja nan depòtasyon, so yo ka kòmanse pwosès lan pou yo depòte w. Se pou rezon sa ki fè ke gen moun ki antre anba pwogram CBP One, yo mete yo nan depòtasyon a la menm fwa. Konprann ke mete yo nan depòtasyon pa vle di ke yo deja ba ou yon lòd depòtasyon. Yo jis mete dosye w lan nan depòtasyon pou sizanka ou pa gen estati legal, epi yo tou ka pwofite kòmanse pwosesis lan pou yo depòte w. Men chak moun ki antre anba pwogram CBP One nan, yo ba nou dat diferan. Gen enpe nan nou, yo ba nou dat pou n al devan jij nan 2 zan, 1 an, gen enpe moun yo ba nou anprentman pou n al devan jij nan 2 mwa. Lotrejou, mwen te reprezante yon Ayisyen ki te antre anba pwogram CBP One nan, li te antre Etazini an janvye 2024. Menm jou li antre Etazini anba CBP One, yo tou ba li yon dat pou l al devan jij an mas 2024. Kòm li te kalifye pou rezidans, mwen te sèlman reprezante li devan jij, epi mwen te di jij lan sa, epi m te di jij lan tou ke jij lan pa t gen otorizasyon pou l te ka bay kliyan m nan rezidans. So mwen te etire kliyan m devan jij lan, so kounya li ka aplike pou rezidans li pou kont li. Si m pa t fè sa pou kliyan an, kliyan sa a t ap oblije retounen Ayiti pou l te ka jwenn rezidans li an Ayiti, epi nou deja konnen kijan Ayiti ye kounya. So, lè nou resevwa yon fòm I-862, sa vle di ke se nan depòtasyon nou ye, so pi vit ke posib, nou dwe pale avèk yon avoka pou nou ka konnen ki opsyon ke nou genyen. Men mwen te vle pataje enfòmasyon sa pou nou ka konnen, paske gen anpil nan nou ki antre anba pwogram CBP One, ki pa fin konprann ke wi, yo ba w otorizasyon pou antre Etazini, wi, yo ba w otorizasyon pou aplike pou kat travay, men pandan se tan tou, yo ba ou yon randevou pou al devan yon jij. Depi w pral devan yon jij, sa vle di ke se nan depòtasyon yo mete w, so fò nou ka pran dosye nou oserye. Si nou gen dat pou n al devan jij, epi nou poko gen avoka, mwen ka reprezante nou. Si nou gen yon dosye nou vle m reprezante nou, nou mèt voye yon mesaj pou mwen nan WhatsApp nan 508 942 74 97. Epi mwen ka ede nou, n ap voye yon link pou ou pou ka pran yon randevou avè m, pou m ka chita avè w, diskite ki opsyon ke w genyen. Mwen swete ke videyo sa ede w. Silvouplè, pataje l avèk tout moun ke w konnen ki antre Etazini anba pwogram CBP One nan, epi n a pale yon lòt lè. Mèsi.